Guys, m ap fè yon ti videyo montre nou kòman pou nou wrap cheve nou. Kòman pou nou wrap cheve a, lè cheve a gaye, ou di mwens lè cheve a te lage konsa, ou di mwens lè w mete bagay kòmsi mare cheve a ladan, li fè li yon mak. Si w pa vle sa, w ap wrap cheve a every night lè w pral dòmi, ou pran yon peny, ou fè, ou wrap, ou trase l. Depi devan, rive jous dèyè. Ok? Ou trase l konsa. Lè w fin trase l, chak bò yo fè yon bò. Ou separe l konsa. Epi, premye bò a, bò w ap voye l la. Mwen di nou, se nan bò sa m toujou wrap li, fè cheve m. Ou pran cheve nan bò sa. Ou vin avè l sou bò sa. Wè li, guys. Ou annik mennen l vini nan bò sa espesyalman. Ou toujou kenbe mitan kote ou te trase a, kote ou te trase a. Ou fè l vini yon sèl bò. Tankou cheve a, li soti depi dèyè la. Sa se bò sa, guys. Li toujou rete konsa, bò sa ke m pran, m fè l vini nan bò sa. Ou toujou use yon bwòs, jis pou kapab byen, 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 byen kouche yo. Se lè w fini, w ap jwenn cheve w. E kòmsi w t al nan yon studio, ou t al blow yo, blow dry yo, blow. Jan m di w la, ou ka just fin mete woulo nan cheve w, epi w fè yo konsa. Lè w delage yo, lè w depliye yo, w ap wè yo toujou rete menm jan w te fè l la. Ok? Si w gen yon ti pens, ou kapab tache l la nan mitan kòmsi pou separe kote ou te fin bagay la. Si w pa gen pens tou, ou ka kite l konsa. Mwen, m konn kite l konsa. Li p ap gaye, li p ap gen anyen. Sèlman, ou pran lòt bò cheve a, w ap vire l sou sa ou te gentan bagay la. W ap vire l. Wè li, guys? Mwen kòmsi nou ka wè, m ap vire dèyè pou m wè si nou ka wè jan m ap fè l la. Ou vire cheve a. Tankou se rale w ap rale l, w ap rale l vini sou lòt la ki te gentan la. Ou vire cheve a. Guys, ou vire l. Ou vire l, menm jan w kapab wè, ou vire l. Menm jan m vire a, m pa konnen si nou wè. Ou vire l, ou vire l. Epi ou vin mennen l devan la. Kote ou gen pens lan. Sa fè mwen, m pa renmen mete pens lan. Lè m rive la, pou l pa anbarase m. M just konsa. Ready, guys? Li gentan prèske fin wipe la, men li poko kouche kòmsi pou konnen pou jwenn li tankou lòt jan w bezwen nan. Ou just, ou fè sa, ou fè sa. Ou si kounye a m pran bwòs la, m ap circle. M ap circle bwòs la. Ready? Yee. Se konsa. Fini tou, wi, guys. Se yon bagay ki trè fasil. Epi cheve w konsa, ou ka sòti avè l. Paske tèt la pa gaye, ou ka sòti avè l. Men lè w bezwen ale kote w prale a, ou bezwen kwafi ou, ou dewoule cheve, ou demare cheve a, guys. Ou demare l. Ready? M ap fè nou wè dèyè tèt la, jan ke m fè l la. Men, ready? Men si w te ka gen tèt ou, li pa gen pou l gaye, li rete jan ke ou te fè l la. Ti mitan sa w pa bezwen okipe de li, l ap rete byen. Byen konsa, li p ap janm gaye, li p ap fè anyen paske ou pral kouche sou li, pa gen anyen ou pral fè. Se konsa ke li ye, ok? Se konsa. Ou still bay cheve a fòm nan konsa. Epi ou use yon ti mouchwa ke ou genyen. Nik mare tèt la, guys. La. Se konsa m toujou fè cheve. Sa vle di cheve m pa janm gen mak. Mak kòmsi mak an. Yon riban oubyen yon barèt mare ladan. Cheve m toujou konsa menm ke m prale lave l. Li toujou konsa. M fè cheve m konsa. Epi, mwen mete yon bone ankò. Paske m renmen bone jèze mwen. Toujou fè sa. Guys, se konsa. Si nou te renmen ti videyo a, bay videyo a yon like, kòmante anba, di m kisa nou renmen, nou vle m fè pou ede nou fè ankò. Guys, shalom, shalom. N a wè yon lòt fwa nan yon pwochen videyo.